Ayiti, sa k pase? A men nou la, wi. Bon vye kikit ap fè m mal konsa, m peye lajan m pou lajan m ap bat mwen. M pral nan magazen m ap fout mèt kalo kik la 3 kalòt mwen menm. Sa ki rive la, sa k ap pase la, kote fyète nou, sa n vle fè avè l jounen jodi a, si n sot. M t ap tann ou nan wout la la lontan wi. Sa w ap fè la Jak? Jodi a e dimanch Pak li ye, ou pa ka janti ansanm avèk mwen pou yon jou? Konnen m pa nan tenten ansanm avèk ou. Antoulèka baby, m te jis anvi di w. Sa w ap fè la? Jan m renmen w, men yon kado m pote pou ou. Vin pran kado a non. Mache, mache, m ap salye w, se ou sèl mwen, ou sèl fanm dous mwen, malgre tout sa. Pou w li ye, vin pran l. Ayiti, sa k pase? A men nou la, wi. Wo, wo, wo. Yo, mezanmi, jan n t ap gade a la, se te Madan Jak ki pa ka resevwa sipriz. Jodi a, mwen menm antanke Jak, m deside fè Madan Jak yon sipriz. M pote yon ti nounous, se pa menm yon bag m ba li. Madan Jak menm deside l kouri, l pa ka aksepte kado a. Yo, m ap gad bagay la, e pa ti ri m pa ri. M konnen nou ri videyo a. Jodi a, ou konnen m pa lakay mwen, m an fanmi, n ap enjoy ti dimanch Pak la. E ou menm, kòman dimanch Pak pa w ye? Ou menm ki poko follow Madan Jak nan Instagram, l ap enpòtan pou w al follow Madan Jak nan Instagram kounya la. Depi w renmen Madan Jak, si w pa renmen Madan Jak, pa al follow pou w al vin joure Madan Jak. Paske jan nou konn bagay la, Madan Jak ap fout nou 3 kalòt! Fò ti prete Madan Jak vwa m pou m kapab bagay. Mwen menm antanke Bouch Valzao, mwen vin di nou konsa, Joyeux Pâques, enjoy dimanch Pak la, byen manje mezanmi. Ou menm m konnen pafwa ou menm ki an Ayiti, ou kapab pa gen lajan, nou tout pase nan ti bagay pa gen lajan tou. Men eseye fè jou a nòmal pou ou ri, kontan, enjoy. M ap eseye fè menm bagay la tou, so. Se Madan Jak k avè nou, Madan Jak, m ap fè yon ti mache, nou pral gade mwen menm k ap mache avèk Madan Jak k ap mache, de bagay diferan, ou konprann? So, m ap enjoy ti mache, ti bagay sa, e konsa l ye. M la, m nan New York la, m nan Queens. Mèsi tout moun, Joyeux Pâques.